Kiyès moun sa cheri? Se yon kouzin mwen cheri. Kouzin ou? Poukisa w pa reponn li? Ah, e pa enpòtan li pral di m. M ap rele pita. Reponn li, pa konn poukisa l bezwen bebe w. Eseye pale avèk li. M ap rele pita. M ap rele pita epi m ap fè w konnen. Si gon bagay, si gon pwoblèm li genyen, paske m bezwen konn. Ok bebe. Aprè sa, ki moun ou genyen? M al nan studio cheri. San m pa konnen? Bebe! Ann ale! Ashley, n a pale cheri. Bon mwen kilè l ye la? 6 è? Kò m kraze. Bonjou cheri, m fenk leve la wi. M grangou, m fatige. Sa w panse si nou ta wè jodi a? Sa w ap fè menm pandan jounen an, w ap okipe oubyen? Ah ok. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap tann ou. M pral prepare, m pral, m gentan benyen, anfèt, si m gentan benyen deja, m te jis fatige m t al redòmi ankò. M ap jis lave vizaj mwen epi m makiye pou m prepare m al soti. Dakò chérie, à toute, je t'aime aussi. Mèsi. Genlè, tout moun Bondye fè ansanm, ou menm, Bondye fè w demi. Poukisa, ou avè m ap timid? Nou yon espès kòmsi nou a nou de tou sa. Mwen la pou ouvè kò nou timid. Serye? Ok. Ou poko ban m plis enfo de penyen an non, m pa t konn sa non. Bon, cheri, se non, se yon zanmi m ki penyen l. Zanmi m nan, li poko gen studio non, men kòmsi, dizon l nan kou toujou. Donk, e mwen menm se kòmsi m se modèl li, kòmsi lè l bezwen fè pratik, mwen fè li tou. Ou wè l byen lage konsa wi. Ah, vle di pratik la se sou ou san m pa konnen. Non cheri. Ou leve ou al penyen. Non cheri, m te konte di w li. Non, non, ou pa t di m li. Ki w te di m sa? Ok. Sa w fèt ankò bebe? Men èske w renmen kout peny lan? Anpil. Mèsi, men se sa ki enpòtan cheri. Aprè sa di m non, sa k regle nou? M ap swiv kijan w ap bouje. Epi bebe, ou poko janm pale m de zanmi w yo non. Ki tip de moun kòmsi ke yo ye, depi kilè w konnen, èske w grandi ansanm avèk yo, kote w rankontre ansanm avèk yo? Pale m enpe de zanmi w yo. Bon, bon, se moun mwen leve ansanm avè, se pa moun lwen ki ban m baz pou sa. Ou konn kijan peyi a ye deja. M pa vle al nan fè yon zanmi, ou menm tou pou nan pwoblèm. Ok. Men zanmi w yo, ki tip de moun ke yo ye? Èske se de moun kòmsi ou ka konte sou yo? Kòmsi, ki mòd de vi yo? Kijan yo fonksyone? Èske y ap travay? Pale m plis de yo, bebe. Gen k ap travay, gen se leve ban m baz, m ap sòti tcheke m bagay sa yo. M pa ka fin di w tout ap travay. M ta renmen rankontre tout zanmi w sa yo. Byen ke m te rankontre w, jou n te rankontre a. Mèsi cheri. Byen ke m te rankontre yo jou n te kwaze a, men m ta renmen pou m fè plis konesans. Se pa bagay m renmen non. M jalou anpil. Non bebe. Non. Men ou pa fè m konfyans. Nan sans sa m pa fè w konfyans. Ou pa fè yo konfyans, men ou pa fè m konfyans. Non. Ba zanmi, nan sans sa, zanmi yo m pa fè yo konfyans. Ebyen kanmenm bebe. Se moun ki pwòch ou fòk mwen konnen yo. Omwen yon sèl m ka. Non, fò m konn zanmi w yo. M enterese konnen yo. Yo anpil. Pe enpòt. Sa ki pi pwòch ou m vle konnen yo. Ah men ok. E kilè w ap fè sa? Bon, m panse jou a la deja, menm boo ka di m. Wi ok cheri. Aprè sa cheri, kijan w te pase jounen w? Bon, m te pase, m leve, m manje, m bwè, m te pale avè w tou, tout sa, epi zanmi m te pase lò baz. Epi, se yon bèl, nou a de ankò, se yon jounen, se yon bèl jounen m pase la. Kisa w te manje bebe? M te manje pate nan maten, epi midi m te manje spageti, yon menm avè l. Bon, m pa t manje gran choz non, m jis kòmsi goute. M te fè yon pen a ze epi m te bwè ji kawòt. Jiskaprezan? M pa t vle twò lou epi tou. M te vle kòmsi m te an fòm pou m ka soti ansanm avèk ou. Jiskaprezan? Mhm. E, cheri, ou konnen m renmen w anpil. Manti. Ou pa kwè m? E ki prèv ou bezwen ba w? M ta kòmsi ou di ou renmen m, men fò w moutre m jan w renmen m. Men kijan w vle m pwouve w sa? Mwen rete w di renmen m? Ou serye? Cheri, ou pa kwè sa? Men konsa tou ka yon lòt moun la ou di renmen moun nan tou. Bebe, ou pran m pou nenpòt ki fanm la. Ou vekse m la cheri. M pa di w ki mal la. Non, men sa w di an vrèman deranje m e blese m. Sa fè l deranje w? Men, ok, ou pa kwè mwen, ou pa kwè ke m renmen w. Poutèt kisa nou la? Enben, kisa w atann de relasyon nou an? Ou panse se yon tan mwen vin boule ansanm avèk ou, oubyen m jis bezwen pase tan ansanm avèk ou pou n kreye dè souvni? Sa pa yon prèv toujou la, Richard? Kima, Renmen, renmen pa m ansanm avè w se yon bagay espesyal. Se pa vrèman nan bouch. So, nou bezwen rive pi lwen ke sa. Kisa w vle menm? Kisa w atann de relasyon nou an? M vle pou nou marye, nou gen fwaye, nou gen pitit. Bagay sa, e pa sèlman sa. Ou vle nou marye pandan se tan ou pa kwè nan lanmou ke m eprouve pou ou. Se ou menm ki pral fè m renmen w. Ah non. Mwen menm, tande, nan tèt pa m, nan may pa m, m renmen w deja. M pa t ap janm al pèdi tan m koze ansanm avè w, m nan pase moman ansanm avè w. Ah non cheri, non. Non, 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 non. Paske se mwen te vin koze ansanm avè w. Pa di sa bebe. Se yon verite. Men, kijan w fè pa kwè m renmen w cheri? Pa pwoblèm sa bebe. Kisa w ap doute? Pwoblèm sa. Ok. Men anvan n kontinye, ban. Gason! Wi. Ou te gentan. Wi men cheri. Bebe m pa janm vle w doute de lanmou m gen pou ou tande. E piske w bezwen prèv, m pral pwouve w li chak jou. M pral pwouve w nan ki pwen ke m renmen w e kisa m prè pou m fè pou relasyon sa, pou l toujou rete soude. Tout sa w di m kwè w. M ap tann ou. Ok cheri. Sa e pa Kima? Men relasyon sa enpòtan twòp. Tout figi l nan bò se lanmou souple. Gen de pwoblèm ou gen menm Bondye pa ka rezoud li. Si ou fè lanmou ki chè, sanble se ki pa vle kouri. Lavi a Ou santi w pote fò. Pa etone pou wè kòman san pa janm manje. Epi pwoblèm fè chèch kòman ki pa janm manje. Komisè Satura. Kote tèt frèt la, e pou mwen alèz la, bon, E mwen ki chèf baz la, e mwen ki chèf baz la, e mwen ki kanpe. Tèt frèt la, e mwen k ap veye kontwòl sa. Oh! Top star nèt, wi. Li nèg fin kraze baz sou 647 an, m pa janm wè misye ankò non mesye. M pa janm wè misye tou non menm. Depi lè n vekse l la n pa wè l menm menm menm. Misye genlè mouri. Ah, m pa kwè misye mouri monchè. Ah, m pa kwè sa menm. Misye gon ti pwoblèm kanmenm non. Misye genlè malad tou. Gade fanm nan fè misye kraze baz nèt tou non. Jan misye sanwont, li tap vini. Ah, fanm nan ka kite l tou, pa janm konnen. Fanm nan ka kite l tou wi, pou pawòl ou di la vre papa, li pa janm konnen non. Ti grate. Ah, e nèg sa yo depi yo kite, depi fanm kite yo, nèg sa yo tou kraze baz nèt. Tou pa yo nan baz wi. Ah, gon lafyèv deyo a tou, la misye lafyèv la vre tou non. E pa sèl lafyèv la non, li pa entan. Oh, sa vre! Sa vre, frè! Ou pa lè l te vin nan baz, ou pa t wè zong li, zong li manje nèt wi. Manje nèt, manje. Manje. Alèz monchè. Ay kanmenm. Lavi jèn yo pa fasil menm non. E pa poutèt sa l al pran manman fanm nan. Li pa egare non, la tout may li. Si l gen may. Bèl, bèl, bèl. Eh, kokoya nan fouk li wè l ap graje. L ap graje. Dwèt li fini. Sa ou menm, pa sa ou. Zong li fini. Ay, li pote dlo tou. Li chodyè. M pa kwè misye ap parèt nan baz la anlè menm. M pa kwè sa. M pa kwè sa. Fò misye tounen, fò l ta tounen, fò l ta tounen yon dyalòg. Dyalòg, kiyès ki pral pran nan men l? Ah, chèf baz sa. Ah, e sa m ap di, m kwè nan ou tou wi. M kwè nan ou anpil nan baz sa wi. Oh, gade, ah, pa pale, pa pale, pa pale. Tout bagay nèt. Pa pale, pa pale. Kaptenn li fini. Deja. Deja, deja. Fre anpil wi. Ah, pa pale, pa pale. Sa pou makèt. Alèz. Sa balon mayè. Mesye, bon, nou m ap di nou sa, se malad, malad. Ah, men, ou sou de ou gentan, ou pase wè misye. Ah, yo chèf baz la, ou di m kòman sa ye. Oh, bon, mwen pou al wè misye. Se pou al wè, se pou fin touye, pou fin touye li. Ah, li pa enpòtan, li ta fè tout sa sou misye. Kraze, on fwa, on fwa. On danje m ye. Fè misye bon jwèt. Pa gen bòl pou mwen. Pa gen moun sa, pa pale. Pa pale. Wè, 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 mwen pou al wè l menm. Wè. Prèske mouri, pip, pip, pip. Nou fin rache l. Misye nèt. Misye nèt. Sa misye fè al kite baz. Bon, mwen te bay machann manje. Kraze baz sou nou. Alèz. Ou wè lè m pran nou e lè sèl fè moun nou moute ba nou. Alèz. Men si nou moute piti sa lè m pran se hop hop wap. Alèz. Djòl li. Frè, ou pa chèf baz la pou M pral fè espre Manuel. Yeah. Wap! Pa pale, pa pale. Sa ma! Ah, pa pale, se pou yo, se pou yo. Oh, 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 Alèz, monchè. Gen bagay ki pa fèt ak Nou wè, nou wè sa fè, wè, fè pou yo mete w nan pòch. Alèz, gen bagay kache. Manuel. Djòl li. Alèz. Eh, kawèl sou kabann nan mache kou sou li. Mete nan djòl ou. Mete nan djòl ou. Mete nan djòl ou. Alèz. Bwa, tout moun bwa. Alèz. Alèz. M pa, m pa fache avè nou. Se mwen mwen baz la, eh. Pa tout sans ou. Pa tout sans ou. Pa vle. Sa fè m pa bwè, m pa fimen. Alèz. Plis manje. Se manje, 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 ay. Mwen m ap di nou sa, se mwen te nan plas misye, m t ap rete, pase mwen fanm nan machann manje. Alèz, mwen ap ranse a papa. Oh, manje, yo tou, fin manje. Manje. Fin manje. Nou te di sa. Dandan. Ay, yo ti vre. M t ap rete, m bote dlo, m fout cho. Men m pa ta fè sou mwen ta sa, papa, jan m wè son fwè a. M t ap graje ladan. Misye pa entèlijan, m t ap graje ladan. Li pa may li. Wè, wè, Li tèlman saf. Wi, gran konn fè nan. Li tèlman saf. L ap fè bagay yo rapid. Li manje. Li manje. Se bon grate sa yo, men a bon pwa, bon pou Bon jan te apèse a nan bòl la. Tou, non? Bon jan te apèse a nan bòl la, li pran la de dwèt. Alèz. Li pran pou vyann. Li konn sa l ap fè a. L ap fè. E sa. Li ga manman fanm nan gonfle l tou, non? Depi manman fanm nan ou kite w papa o nivo. Tout ladann tou, wi. Depi lè tou ava. L ap mete misyon kote. La misyon bay misyon likid tou non. Bay misyon dyare. Se de figi yo nan men nou. Ebyen pa pale non. W ap fin touye nèg. Pa pale non. M kwè sou ou wi. M kwè nan ou anpil cheri. Ba misye plezi. Pa pale. Kòman w santi w la, kouzen? Mwen vin a ti konprès sa, kouzen. Ban m ti konprès sa. Mete ti dlo a pou ou wi, kòman w santi w? Ou t ap mouri wi, kouzen. M t ap mouri. Fò m konn kiyès k ap fè w, kouzen. Fò m konn kiyès k ap fè w. Mezanmi. Kouzen pa m. Mwen ki pèdi vye kouzen m nan wi. Depi lè m te nan kay lòt bò a. Sa w te wè, sa w te wè kouzen? M pa santi m byen. Sa w te wè? Mezanmi. Kouzen. Oh. Kouzen. M genlè pral mouri kouzen. Non, pa di gwosè bagay sa, ou pa ka mouri ankò. Kouzen. Depi w vin la kouzen, ou pa ka mouri. Kouzen. An. Kouzen. Se yon ti dlo m ap vide sou tèt kouzen an la, mesye. Kouzen woy. Eh, kouzen. Kouzen. Rete, rete. Poze, poze, fon ti repoze, fon ti repoze. Ou pa kouzen, monchè, ou pa ka. Fon ti repoze, kouzen. Poze, poze, poze. Poze w la. Poze w, kouzen. Tèt mwen ap vire. Kouzen, kouzen. Yon ti dlo, chalè a rèd. Tèt mwen ap vire, kouzen. Chalè a rèd, kouzen. Fon poze, fon poze w la. Fon poze w. Kòman w santi w la, kouzen? Nòmal? Oh. Mezanmi. Oh. Ret la, kouzen, oh. Mesye. Mezanmi, kouzen, oh. Kouzen. Kòman w santi w, kouzen? Kouzen. Oh. Ay, ay, ay. Enben, kouzen, ban m al di yon ti dlo pou w bwè, non. Pa kite m pou kò m. Non, m ap vini, m Pa kite m pou kò m. pral di yon ti dlo pou w bwè, kouzen. Pa kite m pou kò m, kouzen. M pral di yon ti dlo pou w, repoze, repoze, ban m al di yon ti dlo pou w. Ban m al di yon ti dlo pou w, kouzen. M al di yon ti, ban m al di yon, m mèt repoze w, kouzen, m al di yon ti dlo pou w. Gòj la genlè chèch. Pa kite m pou kò m, kouzen. Pa kite m pou kò m. Gòj la chèch, m al di yon ti dlo pou w, kouzen. Ah. Vin dan yon ti dlo pou kouzen an la, mezanmi, pou kouzen an bwè. Ah. Kiyès k ap vin deranje m nan la? Ah. Kon moun malad lakay mwen y ap vin deranje m. Kiyès sa k ap vin deranje m la? Ouvè pòt la non mon ami. Ouvè pòt? Sa w bezwen? M ap ouvè li frè. Ou gon moun bò isi a? Wi, m gon moun bò isi a. A men kay ou pou w antre. M ap ouvè li chèf. Antre lakay ou e pou. Gad yon koze mesye. Hein! Ban m pase! Sa w gen? Ah! E lakay ou w ap antre? Ou kòmanse pa lakay mwen m ap antre a. Bon, ah! Oh! Sa w gen mon bòt? E pa depi ki depi lè n fin blaze w la ou tou malad ou pa vin nan baz ankò? Ou kite ou genlè kite lòt bò a? Woy. Kouzen. Oh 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 oh. E pa ete zanmi w kouzen. Ou genlè pa rete yon semèn non mon bòt. Men kouzen misye sou moun anpil wi kouzen, misye nan kòlèt wi. Monchè, monchè, pe, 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 pe dyòl ou la wi. Lakay mwen ou vin bat mwen frèm. Mwen menm m gen kote m pa bat moun mwen menm. Kouzen kote w jwenn a misye? Kote w. Piga e machann, piga manman, piga e manman fanm nan kap manje w non menn. M te di w pa al annafè a manman fanm. Wap, manman fanm nan ap vann manje, ou cho. Men kouzen w genlè visye anpil wi kouzen. Misye genlè nan visye. Eeh oh oh gade tout gade zanpoud nan dwèt li tou nan tèlman grate kokoye. Palan de sa frèm e ou konnen vye kouzen m wi nou pa ka nan kont e zanmi m ou menm ki w sot frape m atè la nou pa ka nan kont ou menm pa ka alèz avè w menm ou menm monchè zanmi kouzen kouzen wi. Jan map gade la genlè pa ret yon semèn. Non lap bon paske se mwen kap. Gade enstriman bò kòt li. Se mwen kap kouzen kouzen e mwen kap jerel la depi lèl kite anba a. Wi. Nan kote anba a kote ou te konnen an. Depi lè sa se lal vini. Ou resevwal? Oh m oblije resevwal e vye kouzen mwen. M pa ka kitel mouri non. Men lè l mouri la. Paske lè w wè bouzen sa genyen pou mwen wi. Lè l mouri la genlè. Si l mouri la e sale w a sale l w a manje li papa pase. Non m pa ka kite l mouri tout sa l genyen pou mwen. Tout sa l genyen pou ou an men lè l mouri la men l ap tou ret pou ou nèt wi pase mwen menm. Non. Menm lè w ta kwit li lè w ban m ladann men m ap manje li mwen menm. Gras a Dye m pap mouri. Mwen menm m tande mwen ka e manman fanm ki fò mwen menm. Kounya la m sot ap vide ti dlo sou tèt li la m al don ti dlo pou l bwè la. Kouzen, kouzen. Men m vin kot yon maladi m pa jwenn anyen menm yon ti menm yon ti te m pa fè pou maladi a menm yon ti pored. Sa w konnen k pase? Kouzen an malad m pa fè anyen non. E. Bon w ap tann lè l mouri nèt. Konnen nou pa gen fi nan kay la. Kouzen. Piga l ale, piga l ale non. Li pa prale, li pa prale gras a Dye. Piga l ale. M gentan fè remèd pou li. Ou fè remèd pou li? Ou pa konn sa l genyen tou? Li te pi mal wi. Lè l vin la si w wè nèg sa. Li te pi mal. M wè kounye a la l kòmanse bon. M wè l kòmanse bon vre paske m wè l pa rete yon semèn pou l mouri. Non! Men l ale, l ale, l ale. Kouzen, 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 kouzen. Atansyon, ti remèd sa bon pou ou, pa souke kò w. Pa souke kò w. Pa souke kò w kouzen, ti remèd sa bon pou ou. Li bon pou ou, pa souke kò w. L ale, l ale, l ale. Ret la, ret la kouzen. Mezanmi. L ale. Sa w fè la monchè? Bon m di w l ale. Mwen vye zanmi w. Ou vè l tankou yon kòk k ap trepase. A mwen ta renmen l mouri. M pa ta renmen l mouri, bon nòmalman fò w bay manje nan vèy la. Sa vle di, sa vle di e pou sa w vin wè l la? M pa vin wè l pou sa, e vye kolòn mwen. An palan de sa, nou pa t gen manje. Depi lè m blaze l nan baz la, li pa janm tounen ankò. Men m panse. Non, nou pa t gen manje bò isi a non, an palan de sa. E, e, ban m al ba w ti dlo pou li. Gade non. Pa pot sèl pou li non, mèt pot pou mwen tou pase mwen m ap bwè. M ap bwè tou. A ben, m genlè gen restoran isi a. Sa bagay ki gade w frè m. M gen dine pa isi a. Sa bagay ki gade w frè m, bagay ki gade w. A vle di w ap vin mande m, ou sot lakay ou. Pot pou de, pot pou de, pot pou de. Ou sot lakay ou pa t jwenn. Li gentan malad deja mon pòt. Pa gen pila ni pa gen basen isi a. A li gentan malad deja. Non, ou pa kab di m pot dlo pou w tou, m dlo pou kouzen m. Men li prale wi. Silvouplè kenbe l mwen m ap kenbe l pou ou, m pa vle l vole. Epi l vole la m kenbe l. Epi l vole. Kote m raz lan la? Okenn mesaj. Pou m fè de twa foto. Petèt m a voye l bay Richard. M renmen foto sa. Action. Foto sa bèl. Richard pral renmen l. Non, m pa twò renmen sa. Sa, sa pa mal tou. Men foto mwen twò kale. M renmen sa. Sa bèl. Sa, c'est sûr que Richard ap renmen l. Ban m seleksyone kèk. Ah non. Petèt Richard ka okipe. Bon. Ban m wè si m a voye l bay Ashley pito pou l di m sa l panse. Twò bèl nan foto yo. M raz. Sa m ta fè la? Depi maten lide m ap pede frape sou Richard. Ban m eseye rele l pou m wè sa k fè sa menm. Alo cheri, kòman w ye? Depi maten m pa tande w non bebe. Sa w ap fè la? Mwen pa twò anfòm. Gen yon vye chè tèt fè mal k ap fè m mal la. Sa w di m la? Ebyen ban m vin kote w kounya bebe. Kisa? Ban m 5 minit. M ap vini kounya bebe fè yon ti tann mwen. Tann mwen wi, tann mwen. Yes. Se Kima, mennaj Richard la. Mwen aprann Richard pa byen, m te vin wè l, m te bezwen konn kijan l santi l. Paske apèn m t ap pale ansanm avèk li, li di m ke l pa byen. Èske m ka rantre? Ah, ebyen antre non madam. Ou se kouzen Richard? Wi, mwen se kouzen Richard madam. Dakò. E ki kote li ye, nan chanm li oubyen nan salon an? Nan salon an. Dakò. Swiv mwen. Ok. Kouzen, ou gen vizit, wi. Ou gen mennaj ou Kima ki vin kote w la. Ah, di l antre non, kouzen. Madam Kima. Mèsi. M kite nou la, wi. Mèsi. Ok, kouzen. Depi kilè w santi w konsa? Ann al lopital non bebe. Mwen pa bezwen al lopital. Kisa cheri? Bon m malad. Pa poutèt m ap refè. Èske w pran medikaman? Non, m pa bezwen pote medikaman. Men, ou pa ka di m sa konsa cheri, m enkyè. Pa poutèt minit m ap refè. Ok, ou bezwen yon konprime pou fyèv la ka desann? Èske w benyen deja? M fè tout sa, jis mwen twò benyen paske refè. Non, bebe pa di sa. W ap fè kè m kase. Ou sot fè kè m kase talè a. Men, mwen depi m wè w, tout bagay Ban m avanse pi gwo toujou cheri. Aprè sa menm, kisa w te fè pandan jounen an? Kiyès ki pran swen w menm? Kouzin mwen, sa k te rantre avè w la. Ki fè tout bagay sa yo. Cheri, li kòmanse ta wi, m pral ale wi. Wè li 4 è pral nan 5 è. Sa w panse? Si m vin jere sa aprè, epi demen m ap retounen kote w. E si w pa fin oke, nou pral lopital ansanm. Oke bebe? Dakò, bizou. Pran swen w cheri. Mete m okouran wi si tout bagay oke. Dakò bebe. Kouzin an tou aprè loto. Ok. Manje byen, benyen epi pran medikaman w cheri. Ok? Wi. Dakò bebe. Je t'aime. Ok, mèsi. Ashley, kote w la?